Sa vle di lidè. Pa konn sa vle di chèf. Nou plis chèf paske nou chèf, men nou pa chèf. Se lè w se chèf, lè w se lidè, ou se yon inimen. Ou pa ka fè feblès. Yon fidèl bon kout pye ou remèt li, enben ou se yon fidèl tou. Yon fidèl bon kout pye, ou fè prèv de kouraj. Ou pa ka remèt li. Te gen yon filozòf k ap mache avèk disip li, epi gen yon gwoup bandi ki tonbe sou filozòf la, epi yo bat li kout kout pwen. Epi li rete li pa fè okenn jès. Epi disip li di, men la ou pa defann, ou pa fè okenn reyaksyon. Li di, mesye, si yon cheval ba nou kout pye, n ap remèt li tou? Lè yon cheval ba w kout pye, ou remèt li kout pye a, ou se yon cheval tou. Fò w fè prèv de kouraj pou kèk moun ki te manke w de gade respekte w, pou yo menm lè yo renèt yo. Yo menm y a vin eskize w youn aprè lòt. Sa se yon grandè dam. Se yon grandè dam. Se gen moun ki di w yon pawòl, se voye yo voye l. Gen moun ki di yon pawòl, li pa menm konn dosye a. Se sa m sot di w talè a.